E la pou mwen. Menm si m te gen ide pou m te fè moun yo mal, m pa t ap ka fè yo mal la non. Pandan m fin pran moun yo, moun yo ansanm avè m ap fè moun yo, moun yo ri ap ri sèlman. Bob Kayou, moun yo ri ap ri sèlman. E gade m gade m wè moun yo ap ri, moun yo ap di konsa, ou konnen m te, ou konnen m retire kagoul. M retire kagoul. E lè m ap fè videyo a m met kagoul. M mare kagoul nan tèt mwen, moun yo ap di ka, oh gade, e bon, e bon timoun, e bon jèn gason, bagay sa yo. Gade, m panse li te, m panse li te lèd, lèd, lèd dèyè kagoul la. M sezi bagay sa yo menn. Pandan moun yo wè m gen zam nan men moun yo wè bagay, m panse moun yo pral pè, e mwen, m panse mwen pral tanpere moun yo, gade gade moun yo, moun yo kontan wè m. Oh! M ap konvèti. Non, m ap konvèti. M ap konvèti. M genlè p ap ret nan bagay zam nan. Lè m di m p ap ret nan bagay zam nan, egzanp, ka toujou gen zam bò kote m k ap ban m sekirite. Wè, ka toujou gen zam bò kote m k ap ban m sekirite. Wi, ka toujou gen zam bò kote m k ap ban m sekirite. Men, Bob Kayou ap ri. Wi, m ka toujou gen zam bò kote m k ap ban m sekirite. Men konvèti a difisil. Paske la, ou gen dwa chwazi poze, epi, bon, polisye klan gang yo atake w. Lè sa a, ou pa ka ret de bwa kraze, fò w goumen. Ou gen dwa rete konsa, baz bandi kèl moun la atake w. Ou pa ka ret de bwa kraze. Sa vle di konvèti a yon ti jan difisil. Men, moun yo fè m santi m atis menn. Tonnè boule m. M pa konn, m pa konn si n fè remak sa a. Tamara, ou la? M pa konn si n fè remak sa a. Nou pa wè pandan m ap fè videyo a moun yo ap ri? Konbyen moun ki fè remak sa menm jan avè m? Pandan m ap fè videyo a, moun yo la ap ri. M ap fè videyo a, pandan m ap fè videyo a, m di moun yo piga n ri. Sa n gen n ap ri a? Moun yo, a tout sa moun yo ri, a tout fè videyo a mesye. Oh! Ah! Non, e vre. Ou ka chwazi poze ou di w ap fè lapè. Pandan w di w ap fè lapè, a kiyès ou pral fè lapè a? Èske ou ka fè lapè a tèt ou? Gen de bagay moun yo pa konnen, moun yo pa konn reyalite a. Moun yo pa konn reyalite a. Egzanp, patnè yo di yo rele zo pwason an. Misye, m pa konn misye non. Patnè yo rele zo pwason an, tout moun konnen mwen menm, oke, je m pa chèch. Yo konnen jan bagay la te ye a, m t ap lage l konsa. Patnè yo di yo di yo rele zo, m pa konn si se konsa l rele vre. M pa konn si se zo pwason l rele vre, paske m p ap bay manti. Men misye m pa konn misye menm yon fwa lan vi m poko wè moun sa fas a fas. Wi. E tande, e wè mwen yo voye videyo a pou mwen. Yo voye videyo a, m pa konn misye. Lè misye ap di l moun vilaj li di m di oh, gade moun vilaj, gade m epi m pa konn misye. E lè m sot deyò, lè m gade m wè pèp la ap di konsa, oh, gade yo tiye entèl. Yo tiye entèl, yo di l nan baz bagay sesi sela. Lè m wè moun yo pale twòp, m di shit, fò m fè yon deklarasyon wi. Ale se pa sa, fò m fè l. E pou m fè l wi. E apre sa, moun yo ap ri, m ap fè videyo, moun yo la ap ri. M prale. Bon, men bagay ki pi bagay la, pandan m bò kot moun yo. Pandan m bò kot moun yo, m pral esplike nou yon bagay, pandan m bò kot moun yo konsa, m prale, moun yo di yo pa gentan ale bagay sa yo. Oh! Moun yo ap di epa m gentan ale. Sa vle di moun yo ta vle m bò kote yo toujou. M pral fè n sezi, gen de lè moun yo k mande m fè foto. Gen de lan moun yo ki mande m fè foto avan y ale. De lan moun yo mande m fè foto e mwen k di non. Ou konn sa k fè m pa dakò fè foto a? Paske lòt moun k ansanm avè yo a pral panse kòmsi yo nan bagay ansanm avè m, li ka mal pou yo. Paske machin nan deplase ansanm avè yo, a tout moun yo nèt. Gen moun ki mande m fè foto wi. Tonnè a. Non. Antouka, pèp pa ka viktim bò kote m. Yeah, pèp pa ka viktim bò kote m. Wè, pèp pa ka viktim bò kote m. Bon, paske mwen menm, bon, mwen nou. Paske mwen, mwen menm, kòm yon moun, ok, ki gen zam ilegal nan men, m bezwen pèp la. Sa k fè m bezwen pèp la? 1. M gentan lan liy deja, liy mizik. M gentan lan liy deja. Wè, m gentan lan liy deja. Chasi. Anfòm? M gentan lan liy deja. Nan liy m ye a, ok, m gentan atis, gen mizik m ap fè, bagay sa yo. De jou an jou, si m ap fè mizik, e kontan yon seri de moun ta sipoze kontan, en. Paske lan fè mizik, lan fè mizik, m ap vin dezabitye a bagay zam nan. Kounya, ey! Nou pa atis kòmsi okipe? W ap pale a moun ou an, pran l al pale, al sot deyò, al nan Bisantnè, oubyen desann bò lanmè a. Al fè bri. Wi, paske a chak fwa m ap fè mizik, sa pou moun nan ta fè, l ta sipoze kòmsi ap fè kòmantè pou l ta di kwa, yeah, yeah, kenbe sa pito, pito fè mizik la ou poze sou bagay zam nan. Piga moun nan mande m pou m depoze zam, paske depoze zam pou 1, yo vin pran m a men pou 2. A chaplèt y ap vin pran m, rache tout dan nan djòl mwen. Wè, rache tout dan, rache tout dan nan djòl mwen. Men m ap ban n plis mizik. Nou mèt poze, m ap ban n mizik. M gon pakèt zo mizik la, epi anons. Albòm mwen lan wout. Albòm mwen lan wout. Hit Promo section 9. Hit Promo section 9, anpil respè. Animatè Piman. Wè, gad valè atis. W ap wè, ok, w ap wè Chassi la, w ap wè animatè Piman la, w ap wè Bob Gayou la. Hein? Bon, si m te kòmsi yon kriminèl, moun yo te wè kòmsi yon 100% kriminèl, èske w panse kòmsi moun sa yo t ap menm fè yon kòmantè? Non. Sa vle di, bagay yo vini, e konsa bagay yo te vini pou yo fèt, bon yo fèt konsa. Ok. On ti danse pou nou. Lè m ap danse, e lè m ap bwè, lè m ap bwè, jodi a m pa sou bwè, e cho m cho. E cho m cho, m plonje nan pisin nan chache. Kòmandan te di. Kòmandan te di. Anpil love frè. Nèg sa pa pale pou l pa di w langèt manman w non. Wi. W ap wè mizik la. M ap fèk kare ban nou mizik. M ap fè mizik, m ap fè mizik jiskaske m dezabitye a bagay zam nan. M te gentan wè bagay zam nan, e si n te konn tande non m sou rezo a? Fò n ta di chet anpil respè. Èske n te konn tande non m sou rezo a? N pa t konn tande non m sou rezo a. A di tout bagay te poze. Se nèg yo vin tiye inosan sa la k vin fè m vin pale. Wi. Ki fè m vin nan pale, ki fè m vin nan bagay. Tout moun, tout moun bay e de atis yo t ap pale. Moun ou wè k t ap pale de lòt bagay kòmsi e lòt moun, kòmsi. Wi, lòt moun ki gen bò pa yo. Egzanp, m pral ba w. M ap toujou jwenn vye kòmantè. Sa k fè m ap toujou jwenn vye kòmantè? Paske bagay yo gen bò dwat, gen bò goch. Lè m di nou gen bò dwat, gen bò goch la, nou pral wè Izo. Li lon bò. Oke, lòt gwoup gang m ap goumen ansanm avè l la, li gen zanmi, li gen alye, li gen moun avè l tou. Èske w panse fanatik lòt moun sa yo, moun ki lan baz lòt moun sa yo, èske w panse y ap janm moute nan yon live Izo oubyen nan yon videyo Izo pibliye pou yo fè yon bon kòmantè? Li p ap janm fèt. Sa p ap janm fèt. Sa p ap janm fèt. E sa k fè ap toujou gen vye kòmantè, m pa pè vye kòmantè yo. Men m konnen moun pa m yo renmen m, moun ki pou renmen m yo renmen m, moun ki konprann Izo. M tande l wi e Asap fresh. Asap fresh. Eske tout soti menm yon ti bout m te wè. Ok gade pou wè gade yon moun. Patnè m make Job Boston. Sa misye di? Misye di gèt manman Izo. Ok. Gèt manman Izo. Bon sa m ka di nèg la mezanmi. Bon di gèt manman m bon. Hein? Bon, telefòn li pou li, li ekri, li fè kòmantè l, sa m ka di l? Èske m ka okipe moun sa? Moun sa li menm, li gen yon pwoblèm pèsonèl ansanm avè m. Sa k fè l gen yon pwoblèm pèsonèl ansanm avè m? Ok. Poukisa yon moun rete pou l moute, pou l fè yon kòmantè pandan m ap pale konsa, pou l di gèt manman? Li gen yon bò. Li gen yon bò. Li gen gwoup pa l. Li gen gwoup pa l, li gen baz pa l. Kounya la, e sa m di w la? Kounya e pa gèt manman pou di. Si se yon bon gèt manman w di, e sa m wè ekri, si se yon bon gèt manman w di, ou rayi m tout bon. Anmwey, lè chen sal lan tibwa yo, nèg kris yo ap atake m. Fè yo bon vye zam vin kenbe, vin la atake. Vin atake atis mafya peyi a. Pou di yon bon gèt manman. Petèt, petèt, n a vann yon ti bal. Album mwen nan wout wi. Album mwen nan wout. Tout imaj. Tout imaj. E pa tout imaj ou ka bay non. Lè moman la yon boul dife mi e pa tout imaj ou ka bay. Ou tande tout imaj. Tout imaj 509. E pa tout imaj ou ka bay. Gen de imaj ou pa ka bay. M son dife. Depi ou bay mwen tout moun. Mesye. Jeff. Yeah, Jeff 509. Anpil love. Deja. Ban mwen, ban m bloke w, ban m bloke w. Ban m bloke w, nèg sa. Nèg ki rele Job Boston an. Job Boston. M bloke l. Li pa gen dwa janm fè vye kòmantè anba paj mwen ankò. M bloke sa. A m gentan wè sa, sa rayi m tout bon. Sa rayi m tout bon, l gen baz li. Zanmi Krisla wi. Kouzin, kouzen Krisla wi. Kouzen Krisla misye ye. E kouzen Krisla wi. Ah! Tout imaj 509. Se pa tout imaj ou ka bay. Gen de imaj w ap bay, w ap tou anba kòd. Tout imaj 509. Se pa tout imaj ou ka bay. Gen de imaj ou bay pou 1, w anba kòd pou 2. Mizik Love la la, l ap sou albòm nan. Mizik Love la la, l ap sou albòm nan. L ap sou albòm nan, nou mèt tann albòm atis la. Nou mèt tann albòm atis la. Mwen, e, TikTok bloke paj mwen yo wi. TikTok bloke paj mwen, m tande yo pral bloke Instagram mwen tou, a YouTube mwen, m ap swiv mwen. M ap swiv mwen èske e vre? Ah, m ap swiv mwen èske e vre? Nou gon grenn atis mafya peyi a ki eklere konsa. Hein? Lè m di ki eklere a, pawòl mwen an metafò. Sa vle di nou trè klere paske limyè sou nou. Sa vle di nou trè klere. Fò m ta di jodi m al manti. M konn bay manti. Non, yo bloke m vre. TikTok bloke m. TikTok bloke m. Ba, m grangou, fò m ale. Antouka, m te kontan, m te kontan avèk nou la. Tout moun mwen yo, m te kontan. Tout moun ki t ap swiv mwen yo la, anpil respè, tout fanatik mwen yo. Yè, de midi a te la. Ok, nou te gen chasi bèl fanm la. Fanm sa bèl anpil wi, tonnè boule m. Kraze m. Nou gen Babi la. Babi, ou di manzè dous wi. Yo di m pral fè w anba tè. Ou wè sa e satan m ye. Ou wè sa satan m ye. Antouka m ale moun yo nou mèt tann album nan. Nou mèt tann album nan. Mizik k ap anonse album nan li rele Òlalwa. Li rele Òlalwa. Òlalwa m t ap fè l kantite nèg la, m t ap fè kantite manch long lan parèt. Si l gen 100 nèg, 100 manch long. Li gen 200 nèg, 200 manch long. Li gen 50 nèg, 50 manch long. Jan m wè a la m p ap fè l, m p ap kite zam parèt. Sa k fè m p ap kite zam parèt paske lè zam yo parèt, yo pral di m vyole lwa, bagay sesi sela sou rezo a, yo pral dèyè, yo pral dèyè ripòte m mal, yo pral dèyè bloke atis la mal. Menm ke m wè yo kòmanse bloke m la, m pa konnen si y ap fin bloke m nèt. M pral gade si y ap fin bloke m nèt. Èske Instagram ap pran nan pawòl ayisyen k ap ranse, ayisyen ki fin bwè kleren, ki gen foli sou moun, ki pa menm konn sa k verite a, k ap ranse. Kite zam yo parèt. Anmwey, qu'est-ce qui dit ça? Actrice Santana, eh wi. Kite zam yo parèt, mèsi. M pa gen dwa janm parèt zam nan live ankò. Twòp moun pale avè m, yo di m chache chemen atis, pran chemen atis la pito. Antouka, priye pou mwen, pou m ret nan domèn atis la pito, tande moun yo. Paske m gen m konvèti. Lè m di w m gen m konvèti a, m ka toujou gen zam k ap ban m sekirite. Yeah, m ka toujou gen zam k ap ban m sekirite. M ka toujou gen zam k ap ban m sekirite, men m p ap lan gè. M p ap lan gè, m p ap pran zam kòmsi m al lan gè. Bagay sa yo, m ap kenbe mikwo m nèt. Nou mèt poze n tèt frèt. M kenbe mikwo m nèt. Fè tande yon ti son bal, son mizik pou n mande m kounya la.